Hello YouTube, sa k ap fèt, sa k rete, sa tonbe, sa k poze. Nou konn sa l ye deja, e zanmi nou Sofia, guys. M gon ti videyo pou nou jodi a, se Olivier Florence, Blondine, and avèk fanatik, moun ki kanpe nan kan Flo Nation yo, guys. So, e de pati videyo li. Nou pral rete, pran san nou gade videyo pou tande sa k ap di nan videyo a. So, nou konnen Olivier t ale nan interview. Anvan m kòmanse avèk videyo a, guys, m vle di mèsi avèk tout nouvo abone m yo e ansyen abone m yo. Ou menm ki poko abone avèk chanèl mwen an, pa bliye abone epi tou pataje li, kite yon kòmantè, epi tou voye yon zanmi, yon fanmi w vin fè fanmi Pati Sofia Sekou. So, nou pral ale pou kòmansman videyo a. So, Olivier t ale nan yon interview, apre yo te poze l kesyon. Yo te di l konsa, èske Blondine avèk Florence konn chante? Li di non. Apre yo di l konsa, si yo ta pran Blondine, paske se moun sa k ap fè hit nan moman la kounye a la. So, konnen tout atis ta bezwen jwe avèk medam sa yo. Apre yo di l konsa, èske ou ta dakò, si yo ta di w pou w chante avèk youn nan medam sa yo, èske w ap dakò? Li di non. Yo di rezon. Li di konsa, paske Blondine avèk Florence pa konn chante pou li menm, yo pa konn chante. So, si l bezwen fè yon travay, l ap fè yon travay ak yon moun ki gen talan, yon moun ki konn chante. But, m ka konprann, sa se opinyon pa Olivier. Gen pafwa, gen moun ki gen talan, yo pa travay talan yo, yo pa itilize talan yo pou yo mete bèl bagay, bèl imaj. But, lè yon moun pa gen talan leve, li fè tout hit sa yo. Fòk nou aksepte avèk sa l ap fè a, en. Menm si l pa konn chante, se vre, li pa konn rap, li pa konn fè anyen, but yo pa gen talan. But, y ap fè yon jan pou yo ouvè kò yo, pou yo ouvè talan yo, pou yo ka rantre. So, sa se opinyon Olivier te bay. Apre sa, Blondine vin ekri yon trik, mezanmi, n ap wè tout sa Blondine ekri yo. Mwen, nou ka li yo. Nou ka li tout sa Blondine ekri yo. La apre, sa rete, sa se opinyon Olivier. Gen moun ki kraze brize, gen moun ki joure, ki di Olivier, sa fè Olivier ka nan pati Etchema la, se paske li fèt nan fanmi ki gen lajan, paske Ayisyen se avèk lajan yo sèvi, e sa fè Olivier nan Etchema la. E sa tout moun di. So, mwen, li bay opinyon pa l, tout moun bay opinyon pa l. Apre sa, Olivier te vin di, te ekri yon kòmantè. Apre sa, Blondine di konsa, si m aksepte avèk opinyon Olivier a, fò Olivier ka aksepte avèk repons li an tou. So, guys, nou pral kite nou gade videyo a pou nou wè sa Olivier di an. Apre nou pral gade kòmantè Blondine te fè a. Apre nou pral wè konplo kan Flo Nation fè pou te kraze biznis Blondine nan. Nou pral tande tout vòs sa yo, ki konplo yo fè pou te ka kraze biznis Blondine nan. M di nou bagay, guys, si nou renmen yon moun, nou pa renmen yon moun, pa fè yon jan pou nou desann moun nan, pou nou detwi moun nan, pou nou kraze biznis li. So, guys, mwen kite nou rete la avèk ti videyo a, epi tou, e n a di m kisa nou panse. Èske kan Flo Nation byen fè pou y ap fè bagay sa yo, oubyen yo mal fè? Epi tou, di m ki opinyon nou si Olivier byen pale oubyen mal pale. E pou mwen, sa opinyon pa Olivier, son li konn chante, se opinyon pa l. So, rete branche, guys, nou pral wè videyo a, epi tou n ap wè tout kòmantè yo, epi tou n ap wè konplo Flo Nation fè pou te kraze Blondine. But pèsonèlman, tankou si pou m ta chita la, pou m ta pwodui oubyen pou ann di m fè yon mizik, pou m bezwen fè yon featuring, pou m ta rele Blondie oubyen Florence, no, m sorry pou m di w sa. But Blondine ni Florence, a tout serye yo, pa ka kanpe devan yon moun pou yo di ke yo konn chante. Non. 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 Timoun, bagay sa se pou yon ti bagay piti li ye. Ou konprann? Bagay sa se pou yon ti bagay piti li ye, kòmsi pou nou avili krèm nan. But mwen menm, sa se konsèy pa m wi. M pa konnen tout moun ka bay ide yo, mwen sa se konsèy pa m. Sa w panse si tout Flo Nation yo te mete ansanm, paske lè n ap sipòte yon moun, nou sipòte l, nou fini, nou ka fè nenpòt bagay pou li, nou ka fè nenpòt aksyon pou yon moun nou renmen n ap sipòte. M sonje te gen yon ti eleman ki t ap sal krèm ni an yon lè wi, yon ti, yon dude, m pa sonje non misye. Misye konn fimen. Ou konn kijan plan sa, e pa nenpòt moun, ou pa ka fè plan sa konsa konsa non. Monchè se youn nan medya yo, kèlkeswa moun li ta ye a ki popilè nan Facebook la, ou konprann. Si se reyini pou tout Flo Nation yo reyini pou nou met ansanm, si n ap konplete, nou met yon ti kòb chak moun bay sa yo genyen, epi pou nou. Timoun banm di nou jan de aksyon sa yo se pa aksyon ki piti yo ye èske nou konprann paske ay fout radyo merd myann se pa ti bagay ki piti yo ye ok paske si nap fè yon bagay fòk nou fèl pou nou gen kote moun yo pou tras pa soti sou nou fò nou gen mannigèt wi paske nou nan batay nou nan batay nèt mwen menm mwen pa tap janm dakò e ke pou nou kòm ta di sa pou nou ta pou yo ta kenbe nou youn nou wè sa w pa ta panse avèk gade l jan l ye an se de gwoup sou Facebook lan ki pa bezwen okenn tankou yo pa bezwen yo pa bezwen prèv a la men pou yo aji pou. Ban m di nou, ou wè, ou wè aktyèlman tout moun len pè lòt. Pa gen moun pou kwè. Paske fò w konnen, se yon sèl kou nou vin reyini pou Florence, nou pa t reyini deja, len pa konn lòt vrèman, se yon sèl kou. Sa ka rive mwen menm ou wè m mete foto Florence sou gwoup, sou paj mwen, epoutan e pa vre m pa pou Florence ditou. Se bezwen m bezwen konn mannigèt nou epi pou m al pote nan kaka netòz yo. Fò nou konn sa timoun, fò n pran men nou, m pa ta renmen nou echwe paske m renmen Florence anpil, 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 pa gon bagay m jwenn pou Flo, pou m fè pou Florence pou m pa fè l paske ou wè lè yon moun inosan, gade kòman bagay yo ap pase, lè ou wè moun nan inosan, tankou gen de seri de chyen anraje ki bezwen manje l, yo vin rann ou ou menm, yo vle fè w tounen yon chyen anraje tou pou manje yo pou madanm nan. So m pa ta renmen anyen mal rive nou, m pa ta renmen anyen pou tankou pou y ap avili, pou y ap di konsa. Pou y ap di tout sa k fèt yo se Flo Nation. Moun nan va gen pou nou chwazi ki pou avili krèm nan, make sure se pa yon moun ki nan Flo Nation ditou. E sesi! Lè moun sa ap joure pou krèm nan, fò l ta pase pou yon bò Flo Nation. Ou pa, èske nou konprann sa m di nou an? Fò l ta pase pran yon bò Florence tou pou l ta ap di konsa, menm si l pa joure Florence anpil wi, pou l ta ap di konsa e ke Oh, m panse, m konnen nou pral vin di konsa ke se Florence ki voye m. Sa k te Florence nan? Sa k se si dayè yo rele, yo di Florence se CEO griyo li ye. Li te di mwen menm m pa an afè ak CEO griyo, nou konnen nou, yo bay restoran an non ravèt deja. Li te di mwen menm, si m ta gen pou m manje, m pa t ap janm al manje nan restoran ravèt sa. Konprann, jis pou yo pa wè ke se Flo Nation k ap fè l ditou, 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 ditou. Pou yo pa kite tras nou, fò n konn vòlè. Fò n gen mannigèt, tande medam. M konprann jan w pale a wi Fafo. Kòmsi n ap fè sa kòmsi menm jan an politik, n ap fè sa an politik. M konprann sa w vle di a la. Se kòmsi lè moun nan fin ap avili krèm nan, Li voup pou bourik, li voup pou sak pay, li voup pou blondedèz, li voup pou Flo Nation. Ou pa konprann, m konprann sa w di a egzakteman ou fin pale sa w di a e konsa pou bagay la pase menm pou yo pa vin di se Flo ki sesi, paske m pa vle yo al atake ti biznis Flo a ankò. Ou konprann? M byen kontan jan w pale bagay la. Enben, tèt ansanm pou nou mete pou nou fè l wi, oubyen si se yon lòt kote n ap reyini. Bon, mwen menm pwoblèm ki genyen, Mwen m se moun ki pi egare nan Flo Nation yo, m pa konn real Flo Nation yo, m pa konn fake yo, bon se sèl bagay m pa janm konnen yo byen Flo Nation yo. M pa konnen yo menm, menm youn m pa ka kapte nan tèt mwen. M pa konn sa k real, sa k fake.